Bonjou, bonswa tout moun. Nou retounen jan nou te pwomèt ou la. Ebyen, e pa bliye non, jodi an se madi 25 jiyè 2024. Ebyen, ou sou Vant Bèf Enfo. Vant Bèf Enfo se pi gwo medya ki egziste nan an Ayiti. Ebyen, pou le moman, nou toujou nan Airport International Toussaint Louverture, kote ke n ap resevwa premye kontenjan Kenya yo ki genyen anviwon 400 sòlda, jan yo te pwomèt li la. Ebyen, jan w ap gade la, se sòlda yo ki gentan foule sòl papa nasyon an, peyi Dayiti. Ebyen, jan w ap gade la, nou ap eseye fè w viv an dirèk kòman sa ye nan moman an la. Ebyen, pou le moman, se de machin, si w vle, lojistik la, sèvis lojistik PNH la ki ap bwote materyèl kenyan yo al mete yo vrèman kote yo sipoze loje. Ebyen, jan w ap gade l la la, ebyen, sòlda yo menm ki gentan mete pye yo atè jodi madi 25 jen 2024 la. E pa bliye non, te gentan genyen anviwon yon, alò plizyè pèsonalite ki te gentan vin resevwa Kenyan yo, ebyen yo te gentan ba yo ochan resevwa yo, ebyen jan w ap gade l la la, kounya la se sèvis lojistik la ki ap bwote materyèl yo pou pote yo ale. Ebyen Kenyan yo pale anglè, jan nou toujou di w li, Kenyan yo se, jan ou konnen l byen si, Kenyan yo se anglè yo pale, ebyen nou jisteman la pou nou kapab fè w viv kòman sa ye nan Airport International Toussaint Louverture. Ebyen vwala, sa se bis ki vin pran Kenyan yo. Ebyen, si w vle, nou kapab genyen yon konvèsasyon ansanm avèk youn ladan yo. Hello, how are you? How are you? You are fine? Vwala, sa se youn nan Kenyan yo. Donk, ou konnen prensip militè, ebyen, nèg yo yo menm ki kanpe tennfas. Vwala. Ebyen, yo pral monte bis pou yo kapab ale nan machin, pou yo kapab ale nan dòtwa, nan espas ki fèt pou yo, piske nou konnen te gentan gen preparasyon ki fèt jisteman pou te resevwa yo. Pa bliye non, Vant Bèf Enfo, ou sou Vant Bèf Enfo, ebyen se pi gwo, vrèman pi gwo medya ki jisteman toujou la pou enfòme ou. Ebyen, jan m t ap di li a, se sèvis lojistik PNH la k ap bwote yo, bon, ki transpòte yo de preferans, si w vle mo sa a, e pou ale ansanm avèk yo vrèman nan espas ki fèt pou yo, ou konnen, e ki bò yo loje, ebyen, nou menm nou la a pou nou kapab vrèman fè w viv kòman sa ye an dirèk. Ebyen nou mete pye nou atè paske Vant Bèf Enfo se zye w avèk zòrèy ou e nou toujou la pou nou kapab enfòme w de tout sa k ap pase. How are you? You are fine? Yes. You're welcome. Voilà, se Se konsa perimèt la ye, jan w ap gade l la la, ebyen. Nou ap eseye fè w viv kòman sitiyasyon an li menm li prezante. E paske, ebyen, vant bèf enfo se zye w avèk zòrèy ou. Sony, èske gen mwayen pou yo pran m an dirèk rapid la? Ou pa kapab? Sou Zoom, pa gen espas? M anndan perimèt èpòt la, pa gen espas pou yo ta pran m rapid la, paske m an dirèk sou Facebook. Hein? Non, m te vle pale de, pran m sou Zoom nan. Vwala. Jan nou di w li, ebyen, Kenyan yo yo menm ki fin monte bis yo, yo prale nan espas ki fèt pou yo. Ok, yo prale nan espas ki fèt pou yo. Donk, Vwala, ebyen nou te kontan rantre lakay ou e pou nou te kapab pote videyo enfòmasyon sa pou ou. Ebyen nou toujou la wi, nan espas la kote ke, e pa bliye non, se Boeing 787 tire 8 ki pote sòlda kenyan yo vini abò Kenyan Airways. Ebyen nou la pou nou kapab fè w wè kòman sa ye nan perimèt la, kòman dispozitif yo ye, kòman jisteman sa ye nan perimèt la. Donk nou menm nou la, n ap eseye pa tou lè mwayen fè w wè kòman dispozitif yo ye. Èske pou le moman se avyon an ki pral dekole? Nou poko konnen, il n'est que d'attente. Men sof ke nou kapab di, ebyen la a nou nan espas la. Èske gen moun ki kapab ba nou entèvyou, responsab? Nou pa konnen non pou le moman. Men sof ke sa nou konstate, nou konstate sèlman se yon ajan USMO avèk yon polisyè administrativ donk ki nan perimèt la. Donk nou pa sèten ke n ap kapab jwenn entèvyou sou premyè enpresyon yo. Nou pa konnen èske pòtpawòl PNH la ap kapab kominike aprè sou rantre mesye sa yo. Men sof ke nou kapab di, jan w ap konstate l ansanm ak nou, ebyen, premye kontenjan kenyan yo, premye kontenjan sòlda kenyan yo rive, donk selon premye eleman enfòmasyon nou te sipoze 400, ebyen yo rive nan espas la kote ke y ap eseye al mete yo nan dòtwa, kote ke yo te gen pou yo te repoze, kote ke yo te gen pou yo t ale, ebyen y ap eseye mete yo la pou yo kapab jisteman, m pa konnen èske se repo yo pral pran oubyen kisa k ap fèt. Men an atandan. Sir, do you speak French? No. No, no, I speak English. English? English only? Ah! Ok. Bon, gen yon konfrè jounalis ki se yon jounalis kenyan, donk nou te jisteman te vle pale avèk li pou nou te kapab gen plis enfòmasyon, men malerezman se anglè sèlman li pale e nou menm nivo anglè m un petit peu minim, donk nou pa konnen kòman sa ye. Bon, m pral eseye wè si m kapab pale ansanm avèk yon responsab. Bonjour. Ah. No. English solamente. English only. Ah bon. Sèlman, yo pa pale espanyòl, malerezman. Yo pa pale, ah, sèlman anglè yo pale, bon. Ebyen, nou la nan perimèt la. Donk, pou nou te kapab fè w viv kòman sa ye nan espas la. Mèsi avèk ou menm, vrèman mèsi. E si gon enfòmasyon de pli, n ap kapab tounen pou n vin enfòme, e pou n kapab vin enfòme entènot Vant Bèf Enfo yo. Men, pou le moman, nou ap pran konje de ou la pou nou kapab jisteman ale wè si n kapab genyen yon enfòmasyon siplemantè. Tchaw, kwaze n trè pwochènman pou yon lòt videyo de enfòmasyon.